Pale de grangou, mwen si pa t vye telefòn sa baz, m pa konn anyen m t ap fè la. Gras a li menm ki ede m sipòte grangou la baz. Ti videyo m ap gade sou YouTube la. Vye megabay menm pa gen anyen menm. Mwen t ap pale m pa okipe w, m avanse kote w, paske grangou nan bouda m la. Gras a Sobre k ap ede m konbat li la. On ti jwèt la m pral jwe, m pral telechaje la m jwe. Gadon pas, se pa gen foli preche moun levanjil. Dieu Tout-Puissant, déclaré connaître les clairs matins pour les ombres du soir. J'ai tout mon âme. Alors, Alléluia, amen, alléluia. Dieu Tout-Puissant. E sa ki la, ti mesye? Nou rantre nan zòn sa, nan zòn, men, kòman zòn nan rele, raple m non zòn nan ankò. Ou bliye, e fèk ap pase. Bèlontan? Ok. Non katye a se Riyèl Mado. Anben nou antre nan riyèl la la pou nou vin preche levanjil la. Ke Bondye ap retounen. Men, se sa k pral fè, e pa telefòn sa k nan men nou an pou pral ba nou lapawòl la. Se aksepte Jezi. Nou di nou grangou, Jezi pral ba nou manje. Jezi ap ba nou tout sa nou bezwen. N ap gade nan Apokalip, nan Apokalip 22 vèsè 72, wi, Jezi di konsa, antre, antre lakay nou, pa rete deyò a. Antre nan wayòm nan. Jezi di antre nan wayòm nan, pa rete deyò a. E sa ti mesye sa yo fè la?